Papa, ou menm ki se konpasyon, mwen vin devan w avèk rekonesans ak imilite. Mèsi pou tout sa w fè. Tanpri, Papa, padone peche m yo. Jodi a, mwen vin entèsede pou jèn sa yo ki pèdi wout yo, ki blese, ki vyolan. Mwen mande w tanpri, fè ke chak moun ki tande priyè sa a ka santi bezwen pou yo ini avèk mwen nan lapriyè. Mèt ki gen tout pouvwa, jèn sa yo, se asasen yo ye. Yo responsab anpil vyolans, yo pran plezi nan masakre moun, yo agrese inosan, y ap simen laperèz tout kote yo pase. Anndan yo plen ak kòlè, ak rayisman, ak dezespwa. Dyab la pran kontwòl kè yo. Senyè, delivre yo de tout fòs demon sa yo, epi fè limyè w briye nan lavi yo. Mwen priye w tou pou fanmi jèn sa yo ak moun ki pwòch yo k ap depafini ak chagren ak wont. Menm jan mwen priye w pou fanmi moun yo ke jèn asasen sa yo mete dlo nan je yo ak chagren nan kè yo. Konsole yo, Senyè, e ba yo fòs pou yo simonte eprèv sa yo. Senyè, ou gen pouvwa pou transfòme menm nanm ki pi pèdi yo. Entèvni nan lavi jèn sa yo, chanje kè yo epi fè yo tounen temwen vivan lanmou w, delivrans ak lapè w. Nan non Jezi, mwen mande w tout bagay sa yo. Amèn. Si lapriyè avèk nou fè w dibyen, nou envite w abòne, ban nou yon jèm, pataje videyo a ak antouraj ou, epi kite kòmantè ak demann lapriyè.